Bonjou, bonswa entènèt. Se emisyon Sak di Enfo ki antre lakay ou. Emisyon Sak di Enfo se yon emisyon ak karaktè sosyal, kiltirèl e politik, ak yon misyon fondamantal, fòme ou ak enfòme ou. Kèlkeswa kote aktyalite a ye, nou se Sak di Enfo. Nou pral chache l, n ap pote l ba ou byen mezire, byen detaye. Nou pa fè sansasyon, nou pa fè bòz. Se sak fè nou se Sak di Enfo. Ou menm ou gen pou pataje videyo yo, like videyo yo, paske misyon fondamantal nou se pèmèt ke chanèl sa li rive ansanm avèk 50 mil abòne. Sak di Enfo. Jan nou renmen di l la, la n ap kòmanse sa avèk pwovèb sa, tankou kaka pa pikan, depi w pile l ou pa ka pa bwate. Achte granmoun nan chè kontinye peye l nan pri l. E kabann granmoun ranje timoun pa kouche sou l. Si l pa twò long, l ap twò kout sou l. Sou pawòl sa, sou pawòl sa, ITAC, nan dènye reyinyon ki sot genyen jodi a, CSPN nan, nèg yo reyini, enbyen, minis nan, Didier te la, enbyen, prezidan CTP a te la, lapolis, enbyen ke desizyon fondamantal la, nèg yo bay 72 è de tan. Yo bay 72 è de tan ansanm avèk moun ki twouve yo nan Ba Dèlma. Se pa kounye a ke desizyon sa pran. Desizyon sa te gentan pran deja. Men, jodi a, lapolis sèmante 7 fwa 77 fwa 7 fwa ke operasyon pou dechouke Babekyou a, ebyen, yo p ap kanpe sou li. Piske yo p ap kanpe sou li, ebyen, yè, nan operasyon ke lapolis te mennen Ba Dèlma, gen anpil lòt moun ki viktim. Gen anpil malere, malerèz ki viktim. Beke, piske gen anpil malere, malerèz ki viktim, konsa tou gen on pakèt bandi ak gang asasen kriminèl ki viktim. Enben ke, nan sans sa a, ou te wè ke Jimmy Cherizier alyas Babekyou te prezante imaj yo. Devan tout moun nou te wè imaj yo, ke 2 moun yo te montre nou se te 2 moun ki pa t konn manyen zam. Nou te gade yon granmoun ak yon jèn fanm. Nan sans sa, pou ke lapolis kapab mennen operasyon an an trankilite, pou ke lapolis kapab jwenn rezilta sa l ap chache a, paske li pa gen wout pa bwa ladann. Li pa gen wout pa bwa ladann. Nou pa konnen ke èske se sou do kay, èske se nan raje, nou pa konnen ke èske Babekyou pral jwenn Vitelòm, èske Babekyou pral jwenn Chen Mechan, èske Babekyou pral jwenn Izo, èske Babekyou pral jwenn Ti Lapli, oubyen èske Babekyou pral jwenn Jeff Kanaran, oubyen l pral jwenn Krisla. Nou pa konnen kote Babekyou ap voye kò l. Men se yon sèl bagay ke nou konnen ke lapolis la, enben ke detèmine, enben ke pou ke yo pran kontwòl Ba Dèlma nèt e yo sèmante ke 77 fwa 7 fwa ke desanm nan yo p ap bwè soup ansanm avèk, yo p ap bwè soup avèk Jimmy Cherizier alyas Babekyou, yo p ap bwè soup ansanm avèk Jimmy Cherizier, yo p ap bwè soup ansanm avèk prezidan Viv Ansanm nan, yo deside pa bwè soup ansanm avèk kriminèl asasen teworis Viv Ansanm nan ki se Jimmy Cherizier alyas Babekyou. Nan sans sa, quand il s'agit de Kenya, ITAC, SWAT, CIMO, enben ke 4 sim, enben ke moun sa yo, enben ke yo bay desizyon yo espesyalman ITAG. ITAG bay 72 è de tan pou ke tout moun ki pa gang nan Ba Dèlma, tout moun ki pa vòlè nan Ba Dèlma, tout moun ki pa asasen nan Ba Dèlma, tout moun ki pa kriminèl nan Ba Dèlma, nou genyen 72 è de tan pou nou kite Ba Dèlma. Se desizyon sa ki soti, ebyen, tout moun tande, zòrèy pa konn pi long pase tèt, ebyen ke tout moun tande, paske jodi a, lapolis deside, jan n renmen di a, operasyon bèt a chay pa kanpe a, ebyen ke yo deklannche l nan mouda Babekyou, ebyen ke dènye frekan e dènye frekan ke Babekyou te fè yè a, ebyen ke sa a, ITAG p ap padone l, CIMO p ap padone l, ebyen SWAT p ap padone l, 4 sim p ap padone l, se ke tout kò espesyalize yo, ebyen ke yo bay 72 è de tan avèk tout sitwayen, tout sitwayèn ki twouve yo nan Ba Dèlma pou yo kite Ba Dèlma. Yo mande pou tout moun, tout moun, timoun, granmoun, jèn fanm, kokobe, granmoun, vyeya, ou sèlman gen 72 è de tan pou deside kisa ou deside fè avèk lavi w, Paske apati de 72 è de tan ke Leta ayisyen, lapolis, tout otorite yo, yo pa rekonèt ke ba Dèlma gen sivil. M ap repran pou ou, si w vle tande, wa tande, si w pa vle tande bagay ki gade w, men chak moun ki la pataje emisyon pou ke l ka rive jwenn yon lòt moun, pou yon lòt moun kapab tande l, tande, Leta ayisyen, Leta ayisyen, spesyalman UTAG, UTAG, SWAT, CIMO, UDMO, ebyen ke nèg sa yo, yo bay 72 è de tan avèk tout sitwayen pou ke yo kite ba Dèlma. M ka konprann ke w ap mande kote w prale. M ka konprann w ap mande ke kisa ou dwe fè. Ebyen ke sa w dwe fè a, pa gen pi bèl kado ke lavi. Sa w dwe fè, pa gen pi bèl richès ke sante. Lè w mouri, ou mouri nèt. Lè w mouri, w ap mouri pou pwojè w. Lè w mouri, enben ke w ap mouri pou fanmi w, pou madanm ou, pou pitit ou. Ou p ap gen chans pou wè lòt Ayiti a, paske lapolis detèmine. Lapolis detèmine, tout otorite yo detèmine ke afè pou chèf gang Babekyou, Jimmy Cherizier, ta rete vivan pou desanm nan, yo sèmante 7 fwa 77 fwa 7 fwa, sa vin fè ke demen, demen, gen jodi a, jodi dimanch premye desanm nan, jodi dimanch premye desanm nan, gen demen lendi a, gen demen lendi, enben ke lendi, dimanch jodi a, lendi, madi, enben ke Leta ayisyen espesyalman lapolis pral egzèse sa yo rele vyolans lejitim. Yo pral itilize vyolans lejitim. Kisa ki vyolans lejitim nan? Vyolans lejitim se yon dwa ke lapolis genyen. Se yon dwa ke Leta ayisyen genyen. Se yon dwa ke tout otorite yo genyen pou ke yo itilize vyolans lejitim. Èske w tande? Vyolans lejitim. Sa vle di ke lapolis kapab fè kenenpòt vyolans sou popilasyon an. Leta kapab fè kenenpòt vyolans sou popilasyon an. E kèlkeswa vyolans, kèlkeswa atak lapolis fè sou popilasyon an, kèlkeswa moun ki viktim, ou gen dwa inosan w ap viktim, ou kapab timoun w ap mouri, ou kapab granmoun ou viktim, paske kèlkeswa moun nan tout peyi atravè lemond, chak fwa ke sitiyasyon an rive nan yon dènye dimansyon, degrade e depase, ebyen ke Leta genyen monopòl vyolans lejitim. Leta genyen monopòl vyolans lejitim. Enben ke se vyolans, se monopòl vyolans lejitim sa ke nèg yo ap kòmanse itilize apre 72 è de tan. Apre 72 è de tan, tout kay ki nan ba Dèlma, enben ke majorite kay ki twouve nan ba Dèlma, nan perimèt ke Jimmy Cherizier alyas Barbecue ye, Leta ayisyen ap kraze l. Malè avèti, pa tiye kokobe, raje gen, raje gen zòrèy, kretyen vivan ki ladan l. Enben ke envite miyò pase mande padon, envite miyò pase mande padon, olye pou nan mande padon, enben ke tande sa nou di w la, ke Leta ayisyen deside bay 72 è de tan avèk tout sitwayen, sitwayèn ki twouve yo nan ba Dèlma. Apre sa, apre 72 è tan, kisa k ap fèt? Apre 72 è de tan, enben ke tout moun yo twouve nan ba Dèlma, Leta ap konsidere yo kòm kriminèl. Tout moun ke Leta ayisyen jwenn nan ba Dèlma, enben ke l ap konsidere yo kòm asasen. Pou yo menm, tout moun ki anba Dèlma, tout fè pati Viv Ansanm. Granmoun, timoun, vyeya, kokobe, kèlkeswa jan w ye, paske Leta ap itilize vyolans lejitim. Metro, tande sè m, ap itilize vyolans lejitim. Vyolans lejitim nan, ebyen ke pou ke sa pa rive sou ou, malere, mete kò deyò. Pou ke vyolans lejitim nan pa rive sou ou, malerèz, mete kò deyò. Ou pa bezwen konn kote w prale. Lè gang yo rive, ou pa konn kote w ap fè. Lè asasen yo rive, ou pa konn kote w ap fè. Envite miyò, pase mande padon. Envite miyò, pase mande padon. Leta gen sa yo rele, gen sa yo rele, sa yo rele lejitim, sa yo rele vyolans lejitim. Mo a tèlman rèd, mo a tèlman di, Mwen konnen ki enpak mo sa ka fè. Mwen konnen ke kisa mo sa vle di. Ebyen ke, ebyen, sa ka la ka wè l, si w vle tande, tande. Si w pa vle tande, afè ki gade w. Men son sèl bagay ke sonje ke yo te pale w, apre 72 è de tan, Leta ayisyen ap itilize vyolans lejitim dèyè tout moun yo jwenn nan ba Dèlma. Ayibobo frè m, malè avèti, pa tiye kokobe. Ebyen ke se wòl Leta, se pouvwa Leta, se wòl Leta, se misyon Leta, se pouvwa Leta pou ke Leta garanti sekirite ebyen ke nan peyi a. Menm jan konstitisyon an di, atik 136, wòl prezidan an se garanti bòn mach tout enstitisyon yo tankou lapolis, tout lòt yo, ebyen ke sa ka la, ka wè l, m ale. Voice sa, byen ke lè l rive nan Viv Ansanm, mesye yo pral fache kont mwen, espesyalman Chris, Izo avèk Jeff Gwo Lwa, Lanmò 100 Jou, Vitelòm, nèg yo pral fache, e paske m sou sanksyon, m pa t gen dwa pale. M chita la, epi m ap gad seri de enfòmasyon k ap vini, ki fè kwè gen anpil bal k ap tire nan Laplèn ant Jeff Gwo Lwa avèk Chen Mechan. Gon lòt enfòmasyon ki vini ki fè kwè lapolis swat kontinye ap mennen operasyon nan Dèlma 24 e ki tankou lapolis ap byen travay la. E epi m pran tan sou yon bilan Polis Nasyonal Dayiti kote ke yo moutre yo sezi 13 zam. Pèp la, lè m rive nan pati sa ban m kale je nou. Jimmy Cherizier Barbecue k ap pale a. Lapolis te touye yon nèg mwen, li pran yon kalachnikòv. Lapolis pa menm ka tann nan demen pou l prezante zam nan. Morvan moun sal, vòlè, santi di, yon nèg ki nan gran peyi k ap fè pil kòb sou do nou, sou rezo sosyal la. Morvan pa janm gen yon bon pafen sou li. Pou Morvan gentan kouri poste, Barbecue pran zam, e lapolis pran zam e sofistike Barbecue an. Bon pèp la, lapolis ba nou bilan kote ke yo pran 13 manch long pou mwen. Lapolis pa moutre 13 manch long yo. Se sa yo wi m di nèg Viv Ansanm yo pafwa fò m pale. Nou pa ka kite nèg yo ap bay yon pèp manti konsa, fò n kale je pèp la. Ebyen si lapolis ap byen travay konsa, moun Dèlma 24, tounen lakay nou. Si lapolis ap byen travay konsa, moun Solino tounen lakay nou. Sonje Solino kraze plat pòt pawòl lapolis la di yon ti chen 2 pye, yon ti chen bout ke menn, k ap souse bouda Ramo menn. Sonje Laza te di konsa o, se pèp la k vle kouri, men lapolis toujou anndan Dèlma 24. Kòmsi nou pran yon pèp n ap bay manti konsa. Ramo peye yon ekip ti jounalis bòkyè, yon ekip ti jounalis sal, yon ekip ti medya an liy. Mesye, m ap fè voice la la. Mesye, kilè l ye la? Li ka 7 ou 8 è di swa la, mesye. Yè swa. Kilè? 9 è 34? Li 9 è 34 di swa. Pou Ramo peye yon ekip ti vagabon sou rezo sosyal la k ap ekri tenten sou li. Pèp ayisyen, m pa ka ba nou manti, mesye Viv Ansanm yo mèt fache. Nèg yo antre yo kraze yon vye machin pou mwen, yo fè fèt. Men sa k operasyon lapolis la. Mache vin avèk Satan 1. Plede kraze kay, plede fè makak, epi ret nan cha tire kout bal, epi peye medya an liy ap fè pwopagann pou nou. Pandan m ap di sa, jodi a m manke boule Satan 1. Mwen men bon enfòmasyon m bay. Satan 1 pran gaz la, l kouri. E m ap pran Satan 1 kanmenm wi, m ap pran wi. Polisye Satan 1, w ret nan Dèlma 19. Menm si m pa pran anndan Satan 1, m ap pran nan lari. E pa polisye non, m pa konn si se polisye oubyen si se militè. Wi, ou k ap kondwi Satan 1, w ret anndan Dèlma 19. Polisye k ap kondwi Satan 1 an, m ap pran wi. M pa konn si se polisye, si se militè. Kote w rete anndan 19 la, m ap pran w monchè. M mèt pa pran w anndan Satan 1, m ap pran w pandan w ap vin travay. M pa pran w pandan w ap vin travay, m ap pran w kanmenm. Bon, mwen m gentan gen adrès ou. Ou ka kouri kite Dèlma 19 pandan m fè voice la, men m ap moutre w m ap pran w. M pa ka fè menm jan avè nou, m pa ka bay pèp manti. Babekyou jete kalachnikòv li kouri. E bon pye Babekyou ki sove l. Nou kraze, nou brize. Epi anyen pap fonksyone la mesye. Menm yon ti videyo 3 minit nou pa ka moutre pèp la kote nou Dèlma 6. Bon m tap pale de videyo 5 minit. Tonnè boule m pa fè videyo paske m nan yon fè nwa la. Antouka papa, byen jwenn a byen kontre m te toujou di nou sa wi. Men m pap ka fè menm jan avè nou ap plede bay moun manti non. Bann blofè, bann vagabon. Masisi vagabon sal ki rele Normil Rameau a, men mwen mwen m ap pwovoke w menm voye nan mouda m, moun sal. Djòb la w ap goumen pou sove a. Kòm m konnen dènye semèn ou depi w pa frèt vil la y ap retire w. Chen sal ou mande anraje. Ki travay? Ki travay Itag ap fè? Kache anndan cha? Kache anndan cha plede tire kout bal tankou moun fou. Depi nou ap parèt nou fè m konnen n ap vini nou tonbe tire tèlman nou pè. Nou lach nou salòp n ap bay pèp manti. Viv ansanm kanpe an granmoun viv ansanm ap goumen. Tèt dwat peyi a pap ka ret konsa. 9 vòlè pap ka ap dirije peyi an. 9 vòlè pap ka dirije peyi an. Jodi a nou pran lajan nan men gran nèg. E nou k pran lajan nan men gran nèg k ap kraze peyi a la. Si n bezwen peyi a gen lapè nou ta konn kisa pou nou fè. Bann vòlè, bann vagabon. Kòmsi, ti mesye jounalis an liy yo, nou lèd, nou gang menm jan a Babekyou, nou gang menm jan a Izo, nou gang menm jan a Jeff Golois. Nou gang menm jan a Lanmò 100 jou. Kòman ou konprann nou kreye yon estrikti k ap bay pèp la move enfòmasyon, fè kwè lapolis ap travay, pandan lapolis p ap regle anyen. Pèp ayisyen mantò, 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 mantò. Ni Theriel Thelus, ni Morvan, dyòl yo y ap fè fè bòkyè. M anndan lakay mwen Dèlma 6, cha ap tire kout bal san kanpe, m ap voye kout bal san kanpe e m ap devlope estrateji. Kòm Viv Ansanm di m pale twòp, kòm gen anpil moun k ap di m pale twòp, men anpil moun p ap konprann reyalite a. Fò m fè pèp ayisyen sispann pran nan blòf. Tout sa n wè medya an liy yo ap ekri la, lapolis pa briding ba Dèlma. Epi al reflechi sou sèl grenn sa m di nou an. Lapolis pran yon kalachnikòv pou mwen, polis yo pa menm ka tann demen maten pou yo prezante l, Morvan gentan lage l. Epi jodi a ou pran 13 zam ou pa moutre yo, moutre zam yo non. M gen pil moun mouri, bann blofè, bann mantè. M ale pèp la. Viv ansanm mande padon. Nou abitye avè m deja, nou abitye a vye lepè nou an. Nou konnen laj ap antre m pale anpil. M pa ka kite vagabon ap bay yon pèp manti.